Hello guys, good morning, good morning. Se zanmi pa w Michanda e Robens. Maten an trè fatige, mwen leve jodi samdi. Mwen di ke nou prale, actually, baby te gen lontan pou l mennen mwen nan bagay furniture, paske nou gen kèk bagay, konnen fi. Menm si kay la gentan bèl, bagay sa yo gen bagay m anvi chanje, m di se pa sa m vle, you know. So li ap mennen mwen kèk kote pou m al gade sa m vle yo. Epi m pa janm fè yon ti vlog sou YouTube lan. Epi m di maten an l ap bon si m ta fè yon ti vlog pou nou, pou nou kapab wè. Si m ap achte, m poko konnen si m ap achte, si m renmen sa m ap wè yo tou. So, m ap pral gade, m ap fè anpil vire, m ap mennen nou tout, m ka pa mennen nou tout kote yo nèt, oubyen si m mennen nou tout kote yo, pou bay vlog la pa twò long, m ka pa, you know, show, montre w tout bagay. But yes guys, mwen pwale gade si mwen jwenn kèk bagay mwen renmen pou kay lan, pou m chanje nan kay lan avan maryaj lan, you know. You know, mwen vle, like, bagay espesyal, you know, gen de bagay ki te la deja, ki kòmanse, you know, pase mòd, still like that, gate tou, tankou TV a, li pa vle fonksyone byen, epi m bezwen pi gwo TV, so tou sa m pral gade ki sa mwen renmen. Yes guys, ou kapab rete branche ansanm avèk nou, baby di li menm li trè fatige, paske li pa renmen lè l fatige, vizaj li vrèman ale, li gen zye l wouj, so li di li pap nan videyo. Si m vle vlog, mwen mèt vlog. Mwen panse m ap try pou m fè ti vlog tout jounen an ba ou, tout jounen ap yon jounen busy. Men di mèsi a tout moun ki deja abòne sou chanèl lan, mèsi a ou menm ki deja pataje chanèl lan, ki deja ban nou yon like nan videyo ou gade yo. Nou di ou mèsi, Bondye p ap manke pa beni ou, va kontinye fè sa pou nou. Kòm mwen di ou deja, rete branche avèk nou guys nan yon lòt moman ou pral wè. Aktyèlman la se nan yon Wawa mwen ye, paske li 8 è di maten. Rezon k fè nou soti bonè se paske mwen vle, m di baby mwen fò m soti bonè, so se paske mwen vle pou mwen ka gentan regle tout sa m gen pou m regle diran jounen an, pou m rive nan plis yo on time, kote m ap prale yo nan alè. So mwen soti bonè. Kounya la dòmi an toujou nan zye m, mwen pase nan yon Wawa, mwen vin pran yon ti kafe. Ok guys, so se pa sèl sa m gen pou m fè pou jounen an. Vè midi yo fò m ta fin avèk pati sa, epi pou m al pran yon lòt pati ankò. Ok, rete branche ansanm avèk mwen. Bondye avèk ou, Bondye beni w, n ap wè nan yon lòt moman. Mwen menm mwen chita nan machin nan, epi baby al fè kafe an, paske baby konn fè kafe plis pase m nan gas station yo, paske jan li travay, gen de fwa li pase nan gas station yo, li fè kafe, li tèlman vin abitye avèk fè kafe, mwen pa ka pase devan l. Se te pou fè kafe baby number one. So sa vle di depi m pase nan gas station pou kafe, m pa bezwen enkyete m, l ap ban mwen sa ke m bezwen an. Pafwa l met twòp sik, li vrèman renmen bagay dous, li mete twòp sik, men aprè de sa kafe a rete li gou, men le maten m pa twò renmen bwè bagay twò sikre. Se sa k fè gen de fwa m di a baby l gen twòp sik. Men aprè de sa, vrèman gou. So guys, mwen chita nan parking nan, mwen ap tann li vini, epi pou nou al fè wout la. Epi pita w ap wè kote mwen gen fiyèl mwen, Shenaya, li lakay lan. Depi yè swa l ap di m nennenn videyo, videyo. Li vle pou m mete l sou YouTube la, men m poko vle mete li sou YouTube la. M poko vle mete l sou YouTube la, men fi a tèlman kontan, mwen nennenn videyo, videyo. Paske li wè kamera a, so li vrèman fou pou m ba l videyo. Men m poko vle mete l sou bagay lan, sou YouTube lan. Si nou ta renmen wè li, jodi a m ka fouti mete l tou piti, paske m gen nan yon mall pou m al avèk li, rad li an vini, men rad li an twò, kind of twò gwo, m panse al ranje li tou piti pou li, epi that's it. So, si w ap fè yon ti wè l, ou ka fè yon ti wè l tou piti, men si w ta renmen wè l plis, ou kapab fè m konnen, menm si gen de videyo like li ka pa nan li, but menm si se yon sèl videyo m kapab fè ansanm avèk li, pou kapab wè kijan fiyèl mwen eklere, you know, bèl ti fi tou. M gen plizyè fiyèl, wi, but fiyèl fi sa mwen gen la, se li menm ki pi pre m aktyèlman la. E demwazèl sa tèlman renmen marenn li, se yon lòt bagay. Li mèt pase tout semèn nan ansanm avèk mwen, li pa kyè de ni manman, ni papa, ni frè, yon sèl pitit fi a. Ti mesye yo konn sonje l, li pa kyè. So, se nennenn, nennenn, nennenn. Pita, ou kapab wè li, men pou kounye a la, mwen pa ansanm avèk li, li pa t vle leve nan dòmi, mwen kite li ap dòmi. Li te dòmi avèk mwen yè swa, m kite li ap dòmi, epi mwen soti. Bon, manman m ansanm avèk li lakay lan. Mwen soti. So guys, rete branche, ok? Yes guys, kòm m te di nou deja, m ap pase nan kèk shop. Men mwen menm te di nou ap vin achte furniture, but m pase yon kote k rele Home Good. Li gen anpil bagay. Li ansanm avèk Marshall, pou moun ki konn Marshall. So, li gen anpil bèl bagay pou chanm. So, chanm mwen an poko fin gen tout bagay. Malgre m poko ranje chanm lan, men m te gentan achte yon pakèt bagay pou li. Lè te gen sale nan shop yo, Burlington yo, but gen bagay m pa t jwenn. So, mwen gen yon flo ki konsa. Mwen anvi te gen de ti pillow tankou li. So, mwen finally jwenn yo. M p ap kite yo. Baby gentan di m, oh, li pa t mennen m vin achte bagay sa yo, se furniture. But I like them, guys. Mwen ap pran yo. So, m ap achte tou de ti pillow sa yo. Thank God, se de sèl la yo ye. M ap achte tou de, menm pri yo m pa gade, paske mwen renmen yo. Konbyen yo vann nan, m ap toujou achte yo. So, yeah. Rete branche avè m, guys. Thank you. Guys, m te pase la, m tande yo di li gen furniture, but sa yo pa nan gou m, sa yo pa bagay ke m renmen, you know. Bagay sa yo bagay ameriken, bagay moun ki renmen antik. So, bagay sa yo pa bagay ke m renmen. M p ap achte anyen la ankò, sèlman ti pillow yo mwen ap achte. Thank you, guys. Thank you, thank you. Guys, baby pa twò vle nan videyo a non, but m ap fè yon ti mete li. M pa menm ka gad solèy. But sa se parapli l sot chache pou mwen, guys, 'cause m kanpe nan solèy la twòp, li kòmanse fè tèt mwen fè m mal. So, solisyon. Solisyon an, baby jwenn li, li chache parapli pou mwen. You don't say hi, baby? Hi, guys. Mwen te di nou mwen nan lin nan, ebyen men lin nan, guys. Men lin nan. E kounye a mwen ap vini. Men lin nan, guys. Men lin pou mwen antre nan, pou mwen antre nan yon shop. Chak shop ou pase, se konsa. Kanpe nan lin depi maten. Tèt mwen ap fè m mal nan kanpe nan solèy. Ouh, nou reziye nou, nou bezwen. Nou pa ka pa fè l. Ebyen, guys, n ap tande ankò nan yon lòt store. Lè m antre nan anndan, m a moutre nou, ok? Hey guys, so right now, se JCPenney ki te gen lin long lan, mwen nan JCPenney. You know, pou honeymoon, nou pa ka ale avèk menm rad yo. So, you need new clothes. So guys, nou nan JCPenney, nou vin achte rad. Rad pou honeymoon, rad pou apre maryaj la pou nou mete, rad pou di, sa nou jwenn nan n ap pran. But se pa sèlman JCPenney n ap gade. But JCPenney se youn nan shop mwen renmen anpil, e baby renmen anpil pou ti mayo yo. So, guys, nou vin nan JCPenney. As you can see that. Baby gentan wè yon pil ti mayo ke l renmen. So, yes, m ka pa montre w tout bagay paske videyo ap long anpil. Bye, guys. Ok, guys, so m sonje m te di nou m ap vini nan TV, bay TV tou, TV m gate. Target. So, I guess, mwen nan Best Buy. Mwen vin achte TV. So, m panse ke this one is Samsung. And it's 75 inches. Oh my God. So, mwen vle sa with a sound system, LG sound system. So, guys, I'm so excited because mwen jwenn sa m bezwen. So far, sa pral TV an, yo p ap ban mwen l jodi an, m ap fè yo deliver, baby ap fè yo deliver l lakay lan, everything. So, yes, guys. Oops. Yeah, that's the sound system. Like you can see Samsung. That's the, yeah. Sound system, all of them is there. Let's go, baby. Let's go. Gentan fèt, so mwen nan Ashley Furniture pou m te vin gade si m jwenn yon TV stand for 75 inches. Li vrèman difisil pou jwenn yon TV stand ki 75, tout lòt yo se 65. Until now, m pa ka jwenn anyen ke mwen renmen. Men genyen, but se pa chwa m yo ye, guys. So, m panse ke m pral yon lòt kote avèk nou ankò. But, tankou m di w, sa se Ashley Furniture. Bagay yo vrèman bèl, guys. Se jis m pa jwenn size mwen bezwen an. Oh, let's go. N ap prale yon lòt kote nan yon lòt store avèk mwen. Cause se nou ki te mande m vlog pou nou, m ap vlog pou nou. Ok? One, let me see. You guys only have stuff for bedroom? Bedroom, yeah. That's the only thing you guys? I don't need bedroom, but I love this one. This is nice. Oh my God, this is so cute. How much is this light? Beautiful. It's 250. 250? This is cute. Only one you got? Just this one? Just this one for 250? Just the light? Yeah. This one is nice too. Wow. Beautiful. It's like the It's beautiful. The sign It's to the cute. Music, the same. Oh my goodness. I bought this one. 255? Yeah. My goodness. Hello. Hello. Why are you guys looking? Yes guys, mwen te soti nan dènye shop la. Mwen pase lakay la, mwen te di nou n ap wè fiyèl mwen. Chèche! Say hi guys! Hi guys. Hi guys! Hi. This is Cheche. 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 So yes guys, se fiyèl la sa, mwen pase pran li lakay lan. Li potko leve nan dòmi, kounya leve l manje, l abiye, kounya la, manman m benyen l abiye l, kounya la m pase pran pou n ale nan mall lan. Epi, m panse ke lè nou nan mall lan n ap wè. Ok guys. Say hello guys. Hello guys. Abòne. Abòne. Oh, look at that. Abòne. Abòne. Abòne, silvouplè. Abòne, silvouplè. Abòne. So guys, yes, kòm mwen te di w, mwen nan mall la ansanm avèk fiyèl la. Pou li vin bagay rad li an. So, se rad l ap gade sèlman ki enterese. Yes guys. Let's go. Oh, hello guys, hello again. Li 4h35. Se la m ap fini avèk ti vlog sa pou jodi an. On pil vire depi 8 è di maten pou 4 è aprè midi, jiska nos jours nou poko lakay lan. Se nan wout mwen ye, mwen prale lakay lan kounya la. Ou kapab wè mwen nan wout pou n ale lakay lan. And pou nou klotire jounen an, gen lòt bagay toujou, but nou pa mete lòt bagay yo pou nou klotire jounen an, paske m gen yon lòt ti soti mwen pral fè pou ale nan yon gradyasyon, fèt, yon ti fèt aprè midi a. So, m panse ke se la nou klotire avèk vlog lan pou ou. Mèsi ou menm ki pral gade videyo, ki ap gade videyo sa, ki te gade videyo sa. E mèsi a ou menm ki deja abòne nan chanèl lan, ki deja pataje, ki ban nou yon like, nou di ou mèsi, n ap mande ou kontinye fè sa pou nou, e Bondye p ap manke pa beni ou. N ap wè ankò nan yon lòt videyo, e si toutfwa ou ta bezwen yon videyo, rekòmande l, depi li posib, m ap fè li pou ou. Ok? Bye bye guys, I love you guys.